Al nan prizon. Oh! Met pa kaka. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Mwen se Ketika, Ketika Elmira. E jodi a m vini avèk youn nan bon zanmi m yo ki se Christelle, Christelle Lefranc. Ok, jodi a nou vini avèk yon videyo ki di kiyès ki plis siseptib. An lòt jan, kiyès ki plis ka fè yon bagay, ou konprann? So, kote kouzin mwen an pral poze nou kesyon an, epi n ap reponn kiyès ki ka plis fè l. Kote n ap lonje dwèt sou lòt, si se nou menm n ap fè konsa, si se moun nan n ap fè konsa. Ou pa gen cheat la non Christelle, pa gen twonpri la. So verite an, n ap jwenn li jan li ye an. Ok, kòmanse mon chou. Kiyès ou panse ki ka twonpe mari yo? Oh. Wi, ou vle di nou de? Yep. Ok, ok, 50-50 nan sa. Lontan, e pa kounya, kounya nou se nouvo moun, kounya nou grandi, bagay sa pa ladan ankò. Je m'en grandi. Je m'en Kiyès ou panse ki pi vòlè? M ap di menm menm. M ap di menm menm. M ap di menm menm. M pi vòlè. Ou pi vòlè? Yeah. Ou pi onèt pase m baz. Yon lòt kesyon ankò? Kiyès ki pi enteresant? M panse ou menm. Ah, yeah. M pa tankou enteresant jan w panse a, but Nan ant nou de ou pi enteresant pase m, li pi enteresant pase m. But nan gwoup lan, Dra ki pi enteresan. Kiyès k ap marye avan? M panse w ap marye avan. M panse m ap marye avan. Wow. Kiyès k ap fè pitit avan? M pa konnen. M pa konnen. Ou menm, ou menm. M pa konnen. M poko pare. Ou p ap fè pitit? M ap fè pitit, but pa kounya, petèt nan trantèn mwen. Eh, tande di m fè m fè. Kiyès ki pi kapon? Men, m kapon antere manman l, m kapon jis lè m mouri. M kapon antere manman l menm menm. E ou menm? M kapon, but sa depan de sitiyasyon an. Mwen ankò se pi kapon, m poko janm wè nan sitiyasyon m di m menm nan. Men, ou pi kapon. Sa fè, sa fè, oh, ok, whatever. Cause se di sa ou kapon. But ki se, ou poko janm nan sitiyasyon pi wo sou kapon. Ok, but anyway, e sa m tande yo di. But ou menm, ok, sa rete a, ke sou repons ou an. But sa depan de sitiyasyon tou. Like, si yo rale zam sou mwen, like, kiyès k ap kouri? Nou toulède ap kouri. Of course. But si w tande gon goumen, gon zanmi w ki nan goumen. Èske w ap antre nan goumen an? Èske m ka goumen? A vle di la, ou pa ka di m pi kapon pase w, men m ap gade si m ka bat advèsè a. Si m ka fè yon pwen sou advèsè a, m ap fè l. Si m wè advèsè a ap bat mwen, m p ap antre. Kiyès ki pi cho? Sa depan, like, Christelle, kiyès ki pi cho? Nan tout sans, ou pi cho. M pa cho, papa, m pa cho. Oh, m di w, ou frèt, Christelle pa renmen ti di w, cho a pa yon bon bagay non. Sa pa lontan. Nan ki sans? Se sa m di, nan ki sans? Wow! Gade je. Wi. Christelle ap tiye m. Kiyès ankò? Kiyès ki pi timid? Ou pi timid, ou pi timid. Ou definitman pi timid pase m. Christelle timid anpil. Anpil. Like, lè m gon prezantasyon pou m fè, oh my God, m tèlman get anxious. Ou menm ou timid menm. Ou konn kijan, bon men sou ko, Christelle gon timid bonyal lakay li. Sa fè m di l bonyal. Christelle gon mòd lè l fèk parèt yon kote, timidite l fè l parèt e kòmsi s on moun ki pa gen bon jan, toujou ap bay moun move jan, paske l timid. S on jan, se konsa li fè pou l ka fè moun pa vin pale avè l, so l vin montre ke l gen move jan, panse nan manti. S on moun ki cool li ye. But e sa k fè l timid, but men m pa timid. M timid wi, but lè m abitye avèk moun, m pa timid ankò. Yeah. Kiyès ki plis ka pran mari moun? Oh, nou toulède pa nan mari moun. W ap vòlè mari. M pa vòlè mari moun, papa. Adeline! Ki te vòlè mari w? mouri. M pa t vòlè mari Rodeline, papa. Mari m te pou mwen, li pran l, m kite l ba li. Epi li vini, m pran l, sa pa vle di menm ki pran l. Anyway. Ok. Kiyès ki pi tripotay? Ou menm. Li di prezan. Mete, a vle di, wè, men m pa bay manti prezan. Tripotay la, ban m mesi ko m pa tripotay non, dèfwa, ou pa konn wè lè w p ap chache yon bagay, bagay la just vini, epi lè pawòl la vini, li cho, m pa ka kenbe l. Yo, jan lè piti la te nan high school la, kòman l te rele w? Kanal 11? Li nan tout sos, li konn tout sa k ap pase. I was like, wow! Bon, ok, m pa konn ap veye, m pa konn ap veye anyen. Lè w pa veye anyen konsa, e rete w rete w wè moun ap kòmante pou di, ah! E pou fè 1 plis 1 egal 2. Kounye a, Ketty ka vin vòlè lwil sou mwen, li di konsa, mwen m pa nan tripotay menm. E wè m wè bagay yo vin sou mwen. Wi. Ou konn sa k fè m di tripotay? E paske gen nan ti mesye yo t ap pale, m te toujou alèz avèk ti mesye yo plis ke fi yo. Kounye a, lè y ap pale, ba ti dam nan e zanmi m li ye. Kounye a, m tande m fè, eh! Ok, m ap voye l pou li alè. Kounye a, m di, eh! M di m p ap ka kenbe sa. E depi lè sa, ban m non tripotay la. Ki pi renmen kreye zen? Men kòm mwen tripotay, m pa kreye, m just, m pa kreye. Si m wè l la, m just pote l back ankò. M pa. Ketty ka jis renmen pale. Ay, mwen ta kesyon ankò. Kiyès ki plis ka al nan prizon? Oh! Bèt pa kaka. Bon, sa pral depann, wi. Ki ilegal, tankou k ap, I don't know. Non, sa pral depann, sa pral depann ki sa k fè w al nan prizon. Gen bandi de prizon. Yeah. Maybe. Si moun akize w wrong, falsely. Si w ap kondwi pa epi bagay, si w ap kondwi pa janm peye bagay ou. Oh, w ap peye tikè. M gon tikè la, talè. Ah, sa, m pa konn kiyès nan nou k ap fè sa. Ka renmen menm first paske m gon tikè m poko janm peye l. Ok. Ay. Kiyès ki pi blagèz? Ah. E menm. Men menm. Blag yo. Depi l parèt on kote, li toujou ap bay blag, toujou ap pale, menm depi m pa on kote, m chita, I'm just, m just ap gade. Blag mwen yo konn pa gen sans tou, but m toujou fè yo kanmenm. Kiyès ankò? Kiyès ki pi fawouchè? Bon, men menm, m ap di e mwen ki pi fawouchè. Fawouchè a, e lakay mwen li ye nan san m li ye. Li nan san m! Fawouch la, m leve manman m se gwo fawouchè, frè m nan se gwo fawouchè li ye. Konnen pou m pa konnen pou m pa fawouchè. Kiyès ki bay pi bon konsèy? Ketika. Mwen bay pi bon konsèy. Oh, Ketika. Non, m pa konnen, m pa konnen. M bay pi bon konsèy. M bay, m bay, m montre w de wout lan. Si w fè sa, men sa k ap rive. Si w fè sa, men sa k ap rive. So, m toujou bay bon konsèy. Sa e lakay mwen li ye, genlè sa k fè m te anvi. M bay, m bay, m montre w de wout lan. Si w fè sa, men sa k ap rive. Si w fè sa, men sa k ap rive. So, m toujou bay bon konsèy. Sa e lakay mwen li ye, genlè sa k fè m te anvi vin yon terapis, but n ap move on. Kiyès ki pi entèlijan? Mwen, m pa ka di, nou chak entèlijan nan sans pa nou. Yeah, but yeah. Tankou sa w ap di lekòl, ok, but nou chak gen entèlijans nan sans pa nou. Dènye kesyon. Kiyès ki pi pèlen? Christelle, Christelle. Wi. Ok. So, m ap mande nou pou nou like videyo an, pataje li. Si nou renmen jan de videyo sa yo, ekri anba nan comment la pou m ka toujou konnen. M ap di nou mèsi bokou paske w toujou ap gade m, ou toujou ap pwomote paj lan pou mwen. M ap di w mèsi ke w p ap manke sa. Ke Bondye renmen nou. Je vous aime et bisous. Bye. Mouah.